Bonswa ou bonjou, ou menm ki branche show sa. Nou menm nou se Smart Show. Smart Show ap gen pou pase devan ekran lakay ou chak jedi. Aplikasyon ki nesesè pou w kapab swiv show sa, ou kapab ale sou YouTube, w ap ekri Smart Show, SMART SHOW. Ou menm ki se yon ami de Facebook, ou dimwens yon akwo de Facebook, ou kapab swiv nou sou paj ofisyèl nou atravè Facebook ki se Smart Boyz Production. Silvouplè, w ap ekri Boyz, BOYZ, Smart Boyz Production. Non pa m se Jérôme Jean Robert Junior, se mwen menm ki mandate pou pote show sa pou ou chak jedi. E dèyè kamera a, moun k ap glase imaj yo pou nou, li pa lòt ke Desperaldo. Jan m te di w preyalableman, nou menm nou se Smart Show. Smart Show, tout sa ki relatif a sosyal, kilti e ar, nou la pou nou vann imaj ou. Nou kontan pou nou sèvi w pou la premyè fwa, ki pral kontinye swit a tout vi an. N ap make yon poz, n ap tounen. Kisa k Smart Show a? L ap gen pou l fèt chak jedi. Ou menm ki se yon zanmi aplikasyon, pa bliye tan an trè aytèk, nou pa ka rete nan bagay ansyen tan yo de tanzantan. Ou konprann? Fò nou yon jan amelyore bagay yo. M tou pote mesaj sa oubyen konsèy la a tout lòt zanmi ki panse a swiv nou pou yo kapab òganize show pa yo. Ebyen, m t ap pale w de Smart Show. Nou la pou nou al lakay ou. Ou menm ki yon atis, ou menm ki yon fòmasyon mizikal, pa sèlman atis e fòmasyon mizikal, pa bliye m te pale nou de sosyete a, lè m pale de mo sosyal. Ou kapab gen yon biznis, nou rive lakay ou, nou choute. Ou kapab gen yon lòt aktivite w ap jere. Pa egzanp, ou menm ki tayè, sè dènye jou, si nou eseye swiv byen, tayè ou pa vrèman fè kòb, men nou menm nou la pou nou revalorize kilti lakay. Donk, ou menm ki atis, yon fòmasyon mizikal, w ap evre nan sosyete a, nou la pou nou kapab vann imaj ou pou ou. Donk, m ta swete ke nou menm, bon, ban m eseye di l konsa, nou ta swete, nou se Smart Show, nou ta swete ke ou chwazi fè inyon ansanm avèk nou pou nou kapab fè chemen an pi byen. Jodi a, ban m tou pwofite moman sa pou m pale nou de yon fòmasyon mizikal, oubyen nou kapab di yon gwoup ki rele Apogée. Apogée se yon gwoup ki pran nesans isi Okap Ayisyen. Mesye yo travay, yo goumen, yo goumen, jiska prezant minit, yo rive avèk yon videyoklip, Medam yo bèl. Medam yo bèl, se yonn nan videyo m kapab di ki rekrite sou gwo chèn de televizyon sa ke anpil Ayisyen pran plezi a li menm, ke yo menm kòmanse akwo a li ki se Tras Ayiti. Apogée atravè videyo sa eksprime valè ke nou dwe genyen pou medam yo. Valè ke medam yo genyen pou yo, pou nati la, nou kapab di, atravè bote yo, atravè imaj yo. Imaj la bèl, li klè, bon travay a Yves Design. Zanmi, felisitasyon. Sou peu, Smart Show gen pou rive lakay ou. N ap fè yon ti pale ansanm avè w sou kote w kòmanse avèk biznis la pou rive avè l jodi a la. Tout sa rantre nan kad de misyon ke nou menm nou genyen. Pa bliye, art, culture, social, Smart Show. Apogée, trè jèn fòmasyon mizikal isi Okap Ayisyen, m pa konnen si m di twòp oubyen si m di mwens, men ann al swiv videyoklip sa ansanm. Medam yo bèl, Apogée. Al swiv li, n ap tounen. Oh my God. Si ou bezwen wè bèl fanm, ou pa bezwen panike. Kòmanse konte lajan ou, epi ale vizite. Al nan plaj, nan pòdi, ale nan pwogram yo. Mete brenn, mete brenn, mete brenn, pou ou ka byen pase. Paske yo konn pale, yo konn mache, yo konn bouje, yo konn danse. Yo konn gouye, yo konn twoke, yo konn taye banda. Pou ka poste ak yo, fò w ka depanse. Medam ayisyèn yo bèl, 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 bèl. Bote yo natirèl, rèl, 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 rèl. Yon pakèt bèl demwazèl, zèl, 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 zèl. Medam yo trè chamant, medam yo trè atirant e yo chaje prestans. Bèl, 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 bèl. Ti koulè po yo bèl, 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 bèl. Yo dous tankou siwo myèl, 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 myèl. Medam yo trè chamant, medam yo trè atirant e yo chaje prestans. Medam yo bèl e atiran depi zye yo fikse. w ap wè yo, se lim pou file bèl kouto. Ti po fen san tach natirèl, yo briyant e w ap wè yo nenpòt kote w ye. Anfòm tankou bas tete doubout ti vant bat fanm koka e bèl koko ye. Ou pa gen chwa lè w gade yo ou wè se fanm sou latè pou al kotwaye. Bèl souri se ta mare, bon ta pike, w ap santi w panike. Demach detay bèl hanch, gen bèl ti bouch, w ap santi w ta niche. Yo mèvèyez son bote waw e enkonparab son bote ra. Kwè m tankou jaden d'Eden ou p ap wè yo tout kote son bout tè ra. Pakèt etwal, ide bouji liks mantalman reyèl. Kalite terè 17èm syèk. Son bann konbatan ki pa gen parèy, ki ka konbat ou lò w fè rebèl. Yo pa parese, yo ka dòlote w. Vini tande byen sa m pral eksplike w. Ti diri lalo, ti griye kòchon, ti lesiv pou sa yo Medam ayisyèn yo bèl, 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 bèl. Bote yo natirèl, tèl, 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 tèl. Yon pakèt bèl demwazèl, zèl, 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 zèl. Medam yo trè chamant, medam yo trè atirant e yo chaje prestans. Bèl, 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 bèl. Ti koulè po yo bèl, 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 bèl. Yo dous tankou siwo myèl, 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 myèl. Medam yo trè chamant, medam yo trè atirant e yo chaje prestans. Kot bèl afrikèn mwen yo, Yo la. Kot bèl antiyèz mwen yo, Yo la. Bèl matinikèn mwen yo, Yo la. Bèl gwadloupeyèn mwen yo, Wi, yo la. Bèl Giyàn fransèz mwen yo, Yo la. Bèl jamayikèn mwen yo, Yo la. Bèl ayisyèn mwen yo m pa ka manke, mwen renmen nou anpil. An mòd komèsant, nou bèl. An mòd etidyant, nou bèl. An mòd peyizàn, nou bèl. An mòd limina, nou bèl. Fanm dèyè biwo, tout fanm vanyan nou, fanm lavil andeyò, medam apoje. Bèl pwofesè. Max Culture Créole. West Sound Studio. Ti Blanc tè mwen di w. Anti Sode konn tou Megitola. Alo Max. Hello, wa Kreyòl, se pou mama. Nou menm nou se Smart Show, ou kapab swiv nou atravè paj ofisyèl nou via YouTube, Smart Show Haïti. Men si ou menm se yon akwo de Facebook, al twouve nou, like paj la, epi swiv show nou yo chak jedi atravè Facebook, paj ofisyèl nou se Smart Boyz Production. Silvouplè, w ap ekri Boyz, BOYZ. Non pa m se Jérôme Jean Robert Junior, m la pou m pote show sa pou ou chak jedi. Atravè kamera la, nou genyen yon gwo bout tonton mesye, li pa lòt ke Desperaldo. Desperaldo, se li menm k ap asire tout manèv yo pou nou, manèv teknik yo, byen antandi. Prezantasyon, Jérôme Jean Robert Junior. Nou kontan pou nou rantre lakay ou, nou kontan pou nou vin nan travay ou. Pa gade nou avèk zye w eksteryèman, men pran ti tan sa, pran le swen pou swiv show sa chak jedi avèk nou. Pa bliye, abòne w a paj YouTube nou. Pa bliye, like paj Facebook nou. Facebook, Smart Boys Production. YouTube, Smart Show Haïti. Ret branche, n ap tounen nan kèk segond avèk plis detay. Èske m gen rezon oubyen èske m gen tò? Se atravè videyo klip Apogée a nou kapab di èske animatè a te di sa l di a se reyèl ou dimwens se yon tò. Brèf, palan de Apogée, ke m swete mesye yo fon bon chemen, yo deja an stidyo pou prepare meren kanavalèsk 2019 yo. Ann kite tan fè chemen l. Lenstan prezan, n ap fyè pou nou prezante w de atis, Guarionex Pi piti, stil pi gran. Ankò yon lòt videyoklip ke anpil nèg Okap renmen, n ap wè poukisa yo renmen l. Dayè, yo toujou di nèg Okap renmen twa pwen de sispansyon. Èske moun ki pi lwen yo pa menm jan an tou? Sou sans sa, m pwofite salye tout nèg ki jalou enpi yo bay nèg Okap pote responsablite a. Hollywood Sound Studio. It's Taylor, my nigga. Yeah, yeah, yeah. Ski, ski. Non, m poko pare pou mouri. Non, m poko pare pou mouri. Poko fè anyen, m poko ka mouri. Lavi a bèl, m toujou ap souri. Oh my God, oh my, oh my God, m poko fin bwè gwòg. Oh my God, oh my, oh my God, m poko fin gen kòb. Non, non, m poko ka mouri. Non, m poko fin pran plezi. Oh my, oh my God, oh my, oh my God, sèl sa m konnen m vin pi bad. Lavi m s on konba e m deja prè pou jihad. Chak jou m leve m pa ka konte kantite mari avèk kleren m vale. W ap sere lajan men w pa ka konnen ki jou, ki dat ni ki ane ou prale. W ap pran pòz gran nèg se nan mouda w. Pa ka kontwole konbyen nèg k ap jwe nan bonda w. Anba slip ou gale. Ou mèt vlope m, mare m, tere m nan vye nat la. M ap toujou amè nan bouch ou, non m se ke rat la. Lanmò ap rele m, kase si m nan m jete bwat la. Lavi m pi enpòtan ke sijè l vle debat la. M poko konte mil ou vle wè koulè san m. M poko achte lò ak dyaman ou poko konn koulè dan m. Non, m poko pare pou mouri. Non, m poko pare pou mouri. Poko fè anyen, m poko ka mouri. Lavi a bèl, m toujou ap souri. Oh my God, oh my, oh my God, m poko fin bwè gwòg. Oh my God, oh my, oh my God, m poko fin gen kòb. Non, non, m poko ka mouri. Non, m poko fin pran plezi. Oh my, oh my God. M poko fè lòbèy, m poko gen dòmi, m poko wè madan entèl ap ponpe sur mon gros pénis. M poko bwè, m poko gen koulè, m poko ka vomi. Si w poko fè l nan chanm ak de bitchiz, ou poko pran plezi. Lavi a long, li kout, e fout lanmò ban m ti souf. Ou foure twòp frè m nan twou, mwen menm avè w pa nan kous. Oh my God, oh my, oh my God, m poko gon bebe. Oh my God, oh my, oh my God, m poko ka tonbe. Pito w lèd ou la, pito w pòv ou la. E pa ou k met tèt ou la, pouki w vle tiye tèt ou la. Avan m kite tè sila, fò m woule Ferrari a. E m ap travay di pou sa. Let go! Poko pare. Non, m poko pare pou mouri. Non, m poko pare pou mouri. Poko fè anyen, m poko ka mouri. Lavi a bèl, m toujou ap souri. Anpil moun kounye a ap mande kisa ki Smart Show. Smart Show, me sa l ye. Ban m tou reponn nou kesyon an an peu de mots. Smart Show, li chwazi rantre bouch li nan art, kilti avèk sosyal. Sètadi, ou gen yon biznis, ou gen bezwen pou nou, tcheke nou atravè nimewo sa ou wè k ap pase anba ekran, ou dimwens atravè email ou wè anba ekran an. Mis à part de sa, ou menm se yon atis, ou kapab chita lakay epi Smart Show chwazi deplase, nou vin tcheke w. Ou menm ki gen yon studio record, nou kapab fon ti rive. Ou menm tou ki se, bon, mis à part yon atis, yon fòmasyon mizikal kapab an séans de repetisyon, epi nou pwofite moman sa, n al rann ou yon vizit. Men fò w gen espas pou w kapab resevwa nou, paske nou menm se enfòmasyon nou vin chèche. Filozofikman palan, sètadi, bi nou, art, kilti, sosyal, se nou menm. Se yon referans deja. E w ap gen pou swiv sa atravè rès show n ap gen pou n prezante w. Zanmi ki gen kasavri yo, ou menm ki gen yon gildiv, ou menm ki gen yon gagè, n ap gen pou nou ba w tout reyalite sa yo, kòman yo fonksyone. Fòmasyon mizikal yo, atis k ap mache pye atè nan lari yo, m konnen nou pral renmen pati sa yo. De tout fason, Smart Show rive lakay ou. Aprè nou fin swiv 2 videyoklip sila yo, M kwè ke nou pral rantre nan dezyèm ribrik nou gen pou show sa, pou premyè sòti show sa, byen antandi. Ribrik sa rele Mikwo Twotwa. Se kote ou pral reyalize anpil ti bagay avèk nou. Nou pral fè yon ti flannen ansanm. Ou pral wè sa pou la premyè fwa nan vi w, ou menm ki chita lakay ou, epi nou menm n ap fè ti flannen ansanm avè w. Jodi a la, m p ap di w kote n prale, sa rete an tèm de sipriz. Isi, Smart Show. Ann al flannen, n ap tounen. Si Desalin pa t chita k met zo pou l fè konpè a Kayen ak atit fon pou de wouj la k te ban n fòs pou n batay la. Non, non. Si yo te koute lògèy akoz diferans koulè yo pa t ini pou n fè Vètyè, nou pa t ap genyen batay la. Mèsi, nou espere ke sipriz la te fè w plezi. Donk, nou espere ke se te yon sipriz ki te agreyab a ou menm. Aprè ti vwayaj sa ke nou sot fè ansanm, e jan w kapab konstate l, se peryòd pre-karnavalèsk. Nou konnen peryòd karnavalèsk la se 3, 4, 5 mas di kote de Gonayiv. Tout moun ki pral nan kanaval, m konnen, e leta toujou bay nou moman sa yo, bon, se kòmsi se yon tan lib oubyen se yon tan mò. Èske m kapab di l nan sans sa? Kanaval se yon moman ke tout moun gen, ke ou, m kapab di ou lib pou w fè tout sa w vle. Men tanpri souple, pandan ou lib w ap fè sa w vle a, w ap jere tout bagay, panse a avni w. Ou menm ki al nan kanaval, m konnen plezi a bèl pou ou. Pa ap bwè alkòl pou w ap kondwi. Premyèman, ou menm tou ki ap kondwi machin nan lari a, pa bliye gen motosiklèt fò w pwoteje yo, gen timoun piti k ap travèse fò w pwoteje yo. Ou menm tou ki santi ponyèt ou plen oubyen ou anvi danse, bagay sa yo, wi, an nou konprann sa, lè moun nan pi piti, li devan w, on timoun, on moun avèk yon timoun pa egzanp, pa eseye pouse l paske sa se swit oubyen sa kapab koze yon grav pwoblèm aprè. Lapolis toujou panse a bay moun yo ti sekirite a. Se trè enpòtan paske deviz ou se protéger et servir. Mesye yo toujou la pou pwoteje nou, yo toujou la pou yo sèvi nou. Ou menm tou ki ap pran plezi w nan kanaval la, ki pral gen pou ale Gonayiv, pran wout la avèk pridans. Oka ou, ou kapab soti lakay ou pi bonè pou rive yon fason, nou kapab di, ou pa t ap bezwen kouri, ou pa bezwen fè eksè vitès, encore mieux. E ou menm tou ki ap rete Okap Ayisyen, jan nou sot di l, nou poko konnen ki dat ke meri ap chwazi pou bay yon aktivite kèlkonk. Men Okap Ayisyen nan afè kanaval toujou fè yon gran pwen, se Carnaval des étudiants. Le rendez-vous sera ici à Cap Haïtien. Carnaval des tout-petits, idem. Mais le rendez-vous avec le carnaval national, c'est du côté de Gonaïves, 3, 4 et 5 mars. Ke nou menm, ekip nou an, ekip Smart Show, deja prè pou fè le déplacement. Aprè anpil analiz ke nou menm ekip Smart Show a fè, nou pa chwazi fè yon show pou n pale oubyen pou n prezante yon bagay nenpòt fason. Atravè Smart Show, se yon ekip ki chita, ki planifye tout bagay. Si w kapab konstate, w wè show a pa pran anpil tan. Rapidman nou pral rantre nan dènyè ribrik ke n ap genyen nan show a, se ribrik Espas Envite. Envite n ap genyen pou n resevwa jodi a li pa lòt ke JP Beats. Li pral genyen pou l pale nou plis de li menm, kisa l fè, kote l soti pou l rive la, kisa l e pa ki chemen li te pase pou l kapab kreye non sa. JP Beats. Se pral envite nou pou jodi a. Men ankò yon fwa n ap raple w, n ap vin lakay ou avèk show sa, Smart Show, chak jedi. YouTube, Smart Show Haïti, Facebook, Smart Boys Production. Like, abòne w ansanm avèk nou. N ap toujou kontan e fyè pou nou kapab pote show pa w la pou ou, lakay ou, swivan ekran telefòn ou, ou dimwens, ou menm ki nan travay ou, ankò yon fwa, mèsi paske w toujou rete fidèl avèk nou. Isi se Smart Show, se te deja avèti ke nan ribrik À la rencontre des artistes, nou ta pral rankontre avèk yon star ki isi a Kap Ayisyen. Alò, moun sila, li pa pote lòt non ke JP Beats nan non atis li. Misye ki la adwat mwen la, san dout m akonpanye de yon bon sòlda paske se la dwat mwen. JP Beats, sa k ap fèt zanmi? Bonswa Jérôme, bonswa tout tizè e Smart Show. So, m kontan nan kay la jodi an, m ka di Smart Show se lakay mwen, s on kafou li ye, nou tout dwe pase pa li. Yep, bon, jodi a la, e JP, m kapab di ou pa vini nan show a se yon fason pou mwen menm Jérôme, lye konesans avè w, nou rekonèt lòt deja, se de atis nou ye. De mèm, Desperaldo rekonèt ou, Maestro Tchoupi ki la ansanm avèk nou, misye rekonèt ou. Donk, pou tout moun ki poko konnen kiyès ki JP Beatz atravè lemond antye, se kisa n ap di? Ann pale de ou menm. E pou m ta pale de JP Beatz, fò m ta soti pa François Adelin, ki se timoun Okap. M fèt Okap premye janvye nan yon ane ki fèt nan 1900 konbyen yo. Oh, tann mwen. Bon, gad, isi a la se ane nou mete atis yo nan vi yo, poukisa ou pa chwazi bay ane a? Wi, 1900 konbyen, i gen 2 lòt chif dèyè do l, m pa konnen non. Ou bliye yo oubyen? M bliye yo. Ok, ann avanse. M se timoun Okap, so, e m fini etid inivèsitè mwen, m ka di ke François Adelin se yon aktyèl enfòmatisyen. E pou m pale de JP Beatz, JP Beatz se beatmaker, mix master, rapè, R&B singer, pwodiktè at Original Records. Donk, e m ka di an gwo, François Adelin mele ansanm a JP Beatz bay yon ekip bagay, bay yon ekip moun. Donk mwen menm ki la avè nou an se yon ekip koze m gen nan sèl ti kò sa m pote a. Parlant de artiste, èske ou menm JP Beatz ou travay an solo oubyen ou travay avèk gwoup? E m travay an solo and m travay an gwoup tou. Ansanm a gwoup mwen ki se Team Original Persons, TOP, epi m fonksyone sou non pa m senp kòm JP Beatz. Anndan Smart Show, e nou menm nou toujou pran le swen, jan m di l preyalableman, nou pale de sosyal, kilti e nou pale de atis yo. Donk, atistikman, kiltirèlman, sosyalman, nou menm nou se Smart Show. Pa bliye, bay yon like nan paj ofisyèl nou ki se Smart Boys Production. E ale abòne ansanm avèk nou, pa bliye like videyo sa pandan w ap gade l tou, li pa lòt ke paj ofisyèl YouTube nou ki se Smart Show Haiti. Atis nou gen pou jodi a se JP Beatz. Ban m fè yon ti pale avèk pati pwodisè la, se mesye sila n ap gen ki lè l ap travay nan studio, ban m pale avè l, aprè sa m a resevwa atis la. Men se toujou menm moun nan ki la avèk nou a double sans poukwa pa a triple sans. E zanmi, an pasan kòman w santi w avèk nou la? M santi m byen, deja m te di nou depi nan kòmansman entèvyou a, m santi m lakay mwen, donk m pa wè pi byen ki ka gen ke sa non lè w lakay ou. Ou menm an ki yon atis, donk JP Beatz antank atis, nan studio lè w resevwa yon atis se kòman sa ye? Bon, e resevwa yon atis nan studio a pafwa li konn bon pou mwen, li konn deranje m tou, dan le sans ke Si moun nan li menm li vin kote m, premye bagay m fè m pa kouri di w ok ou vin nan studio a pou w vin record, w ap antre nan booth la on fwa w tou frape. Li gen yon faz dodisyon ke mwen menm m toujou fè. M pa konnen kijan lòt studio yo fonksyone men mwen menm m toujou pran le swen ke m fè. Ou gen teknik pa w nan studio? Wi. Lè w vin devan m, pa egzanp, nèg la vini li pral fè on mizik, on sèl grenn moun ki nan mizik la, ou vini ou prezante m pwojè a, m tande beat la epi m di w eseye frape pou m wè kisa k gen ladan l. Met nan tèt w, mwen menm, depi m konnen m ap fèt, m poko janm record on mizik betiz. On nèg ka vin nan studio a ou prezante m on mizik betiz, m tande l, men m pa record li. A di, dabò mwen menm, lè m pral travay ansanm a on atis kòm pwodiktè mwen menm, m pran le swen ke m tande sa w ap fè a, e sa w ap fè a li menm, li rive sou mwen, m make sure ke m ap fè on bagay ki pral rive sou tout moun tou, donk m frape ansanm avè w. Dans le cas contraire, mizik sa pa fèt nan studio m nan. Ann make yon poz, epi n ap tounen. E ankò yon fwa JP Beatz, e ki non studio w la? Original Records. Yep, si yon moun gen bezwen pou w, se ki kote l kapab twouve studio a, kòman l kapab kontakte w? Ou ka ale sou Facebook, w ap jis tcheke nou sou paj ofisyèl studio a ki se Original Records, oubyen w ka kontakte nou dirèk nan 40 90 26 91, oubyen w ka kontakte Adleyli sou Facebook, oubyen w ka jwenn ansanm a JP Beatz tou sou Facebook san pwoblèm depi e de Original Records de JP Beatz ou pral pale avè m. Ann pale. Brèf, an nou avanse, bon kounye a ban m pale ansanm avèk atis la. Si n ap eseye twouve ansanm de bagay ou ba l deja an tèm de pwodiksyon atistik, bon, si yo pa twòp, an nou site kèk. Men pa bliye m ap tou di w sa, e m ap tou di zanmi Smatch yo sa, felisitasyon pou yonn nan mizik ou yo ki se Vini. Ok. Mèsi Jérôme. E m kwè anpil moun ki renmen gade Smart Show, anpil nan yo tizè vini tou. Petèt yo ka poko vin devan m pou yo ban m feedback la, men m ap tann lè n ap vini pou nou vin ban m feedback yo. Trè enpòtan. Pou m pale de pwojè m genyen, m ka pati de Elas, ki se te premye mizik m te fè an solo. E m ap pran Ledmi pa Tiyo, m ap pran Fwote, ki se yon pwojè m te fè ansanm a Gordon, CG Cash, Still Brave. E m ap pran Ou pa gen fanm, m ap pran, konnen yo anpil. Se youn nan rezon k fè m te di w sa talè a nan sans sa. M ap pran Ledmi pa Tiyo, m ap pran Vini, pou m pa site sa yo sèlman. Ok, bon, la, m kapab di moun yo kòmanse liye konesans plis avèk ou menm, JP Beatz, ki se yonn nan star ke nou genyen isi o Kap Ayisyen. Pa bliye, nou konnen sa, nou konnen sa, m ap jis raple nou li, isi a Kap Ayisyen, nous recrutons les meilleurs parmi les stars. Konprann? Nou konn, m pa bezwen site. Nou konnen, nou konnen yo deja. Men pami lèkèl, sou bò dwat mwen la, atravè premyè edisyon de Smart Show, nou genyen JP Beatz. Yon videyoklip, 2 videyoklip, 3, konbyen w genyen? M gen yonn ke m fè an solo epi gen anpil lòt m patisipe nan yo. Ok. E an nou pale de sa w fè an solo a. Se kote ide sa soti, inisyativ la tou? E kòman bagay yo te fèt pou te rive la? Li te yon senp pwojè, yon freestyle m fè epi m te an pou pale ansanm a Colors Entertainment, epi Colors Entertainment jije bon fò l fè videyo sa. Rapid nou fè videyo a, san pale, san pèdi tan, yon senp priz epi n frape. Ah, Abdul TNS ou wè m ap touse menn. Yo, Telly J, byen pran vwa a pou mwen Aki. It's JV Beatz, TOP. Move diven nou asi w bro. Original Record chéri. Toujou bay respè a moun ki bay respè ak moun ki merite respè, respè. Toujou menm bagay la, L'homme style à Bab Hyppolite. Asi w bro. M kòmanse freestyle, m wè gen nèg ki regrete, ansyen granmoun ki pa ka rap yo fon poze al retrete. M gen respè pou sa ki bon e sa k fè m renmen bif pwente. Si n gen karans rap ti mesye, nou mèt vin anpwente. M ap rap depa 10 an, m pa t janm nan mache prese, m poko soti albòm ni demo, siman yo m t ap grese. Tout nèg k abitye jwe m gratis yo, m gen gratitid anvè yo. Nèg ki vle fè l pou kòb a don may, man yo m ka grese. M pa sezi, m pa egri, yo ipokrit, yo karesan. De di stil, aprè sa y fè a, di m konbyen k rekonesan. Game nan chaje w pakèt PD, nèg ki p ap inove. Pou bès y ap plede sou rezo, chak jou mwen y ap bave. Pase wonè w, kite anba y ap bave. Pandan y ap konte like, m ap chache papye. M responsab sa m di pou rien de sa w konprann de moun ap pale yo pa antre w pa apwoche fò fontann. Nou pa landjèz, nou pa landjèz. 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 Wouy, e jan m di w la, e jan m di w la, DJ Beat COP, Vince Style Music Group, Move Promo, Peter Lee J, The Maestro, James Jenkins, I see you bro. TOP, Team Ti Nwè, Abdul TNS, Zogaèt, F. N ap kontinye pale avèk JP Beatz pou ou menm ki poko konnen kiyès ki JP Beatz. JP Beatz se ti nèg Okap e non non ankò se? François Adlen. François Adlen. Non atis la se? JP Beatz. Kote non atis la soti? Bon, e pou m pale de JP Beatz, e m ap kòmanse deja pa J, m ap pran Beatz, apre sa m pran P. Konsa m ka dekòtike l pou ou. J se yon tèm anglè ki deziye aksyon, ou menm yon moun ki kòmsi ap fè yon aksyon rapid epi ou toujou mete w ak nan sa w ap fè yo. Ou toujou mete w de fason asidi, like, si m pa twò, ou konnen m pa twò fò nan bagay sa yo. Wi, m konnen sa. Men ou pi bon nan like la. Wi. Ou mete w vivan sou sa w ap fè a, ou toujou fè l ansanm ak gete, ak anpil ezans. Se sa J la siyifi. Pou m pale de beats, m se beatmaker, pwodiktè. M jis gade sou talan m, sou sa m ka fè, m di ok, kò m itil, m gen anpil bagay m ka fè. M se yon vrè beatmaker, m ajoute beats ladan l. Epi pou m tounen a P, P a se premye lèt nan surnom ke granmoun yo te ban m. M ap avwe sa nan Smart Show jodi a, m te gen surnom Papouch. Nan timoun an m, m kòmanse ansanm a Papouch, epi m vin ap grandi, m di ok, ban m pran J m met devan, m pran Beats m met dèyè, epi m pran P m met nan mitan an. Li fè JP Beats. Donk ou menm ki branche Smart Show pou la premyè fwa, depi ou gen nan non Papouch ou pwofite salye, paske nou gen Papouch bò kote n la, se non timoun piti l. Mother a ankò prezan? Wi. Gras a Dye. E lè w te chwazi pran chemen sa, pa bliye fò n di moun yo ke ou menm ou chante, ou evre nan tandans rap. M kòmanse legliz. M kòmanse legliz. Donk, m ka di m pase nan Rayon d'Espoir Junior, soti nan Rayon d'Espoir Junior, m pase nan Amis de la Chanson, e m te fè 1 an maestro Amis de la Chanson. Maestro di. Wi, fè 1 an ap kanpe, kanpe nan legliz dirije koral nòmalman. Donk, se yonn nan bagay ki ede m anpil. Nou ka remake nan pifò pwojè m gen yo, se pa frè tan m. Pafwa nèg yo konn di, yo, ou chante twòp, but li nan mwen. Ou konprann? E sitou, m ap chante, m make sure ke m fè 4 vwa nan tout sa m ap fè yo. E vwa pasiv, aktiv? Oh, Jérôme, m pa t panse w te nan eta sa, baz. Sorry, m jis sonje sa. Rès animatè yo, atansyon, pa lage l konsa non. Se pa vwa pasiv, aktiv, se soprano, tenò, bas, alto. E èske ou pa met nan tèt ou menm antanke yon moun m kapab di ki gen studio, ou pa panse gen nèg ki gen studio tou ki pa konnen bagay sa yo? Ann pale de JP Beats. Ok, palan de JP Beats, m ap tou pwofite salye yon atis yon lè m resevwa nan yon show ki di m li menm li konnen 7 nòt ki gen nan mizik la, epi misye di m genyen do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. M te tou di atis la mèsi bokou. Paske lè w kontwole do, re, mi, fa, sòl, la, si, do, la l vin ba w 8. Bon. Èske misye gon pwoblèm kalkil la oubyen yon pwoblèm. Jérôme, ann pale de JP Beats kounye. JP Beats, live avèk nou, live avèk nou nan Smart Show. Mèsi ankò yon fwa a Desperaldo ki toujou ap bay imaj yo. E mèsi a JP Beats ki te reponn a apèl de Smart Show. Kòman w resevwa inisyativ Smart Show? Monchè, m ka di w se yon trè bèl inisyativ paske isi a Kap Ayisyen nou bezwen sa. Ou imajine w ke mwen menm, m ka di ki yon underground, nou bezwen sa. Gras a Smart Show, moun ki lòt kote ap ka wè m plis. Menm lè m poko fè videyo, Smart Show ap ede yo konnen m, l ap ede yo fè konesans ansanm avè m pou yo pa wè se sèlman yon moun ki vin foure tèt li nan rap, k ap fè mizik, ye, paske m ka jwenn kòb, m fè mizik, paske m ka jwenn kòb, m fè videyo. L ap ede yo konnen m plis, paske mwen menm, an se ki a trè a pèsonalite m, m trè sansib pou sa. M p ap vann mwen menm sèlman kòm yon moun ki la, ki rapè k ap fè mizik, men m ap vann mwen menm tou kòm yon pèsonaj. M konnen m se yon pèsonaj piblik, men lè w gad pèsonaj piblik la, fò w pa di, a sèlman misye se yon rapè, non. Smart Show ede yo konnen m anpil, donk m wè se yon bèl inisyativ ke anpil nèg ta dwe pwofite de li, fò n pase la. Nou an janvye 2019, ki lide w genyen oubyen ki bi ou vize, ki rèv ou nan 4 mwa ankò? M vize pi lwen ke somèy mwen. Pou 4 mwa k ap vin la, m vize pi lwen ke somèy mwen, e sa k fè mwen menm pafwa m pa tèlman gen somèy. Nou nan peryòd karnavalèsk, poukwa pa nou nan peryòd pre-karnavalèsk, sous peu ce sera peryòd karnavalèsk, yon konsèy a tout moun ki pral pran plezi yo nan kanaval. Nou konnen kanaval se yon moman pou n defoule nou, pou n enjoy nou, konsidere nou tout se Ayisyen toujou, e pe enpòt sitiyasyon peyi a, sur le plan social, économique, nenpòt ki jan n te ka ye, e pa moman pou ou menm ou vin veye yon lòt pou fè l yon bagay ki mal, e pa moman kòmsi pou te bezwen Jewòm pou vin pwofite de sa, pou di bon, ou kwaze a Jewòm. N ap enjoy nou, nou enjoy nou san vyolans, ou ale nan gwoup w la w danse, ou ale nan yon lòt gwoup ou danse, epi pase men nan kou frè w la menm lè se li menm ki ta fè yon bagay ki mal avan. Le plus souvent, moun yo toujou pran tandans rap la, se, bon, à l'instar de yon tandans ki toujou preche vyolans, brèf, nou konn bagay yo deja. Men, yon atis tankou JP Beats, sa w ap di nan sans sa? M di se fo pou yon moun ou pran rap kòm yon tandans ki la pou preche vyolans. Poukisa m fè Ledmi pa tiye w nan Ledmi pa tiye w, m pa preche vyolans? Poukisa m fè Vini ki se yon mizik rap ankò m pa preche vyolans? Poukisa, ou konn kisa k rive? Anpil fwa majorite moun ki ap gade rapè yo, yo plis gade kote negatif ki genyen an. Ou konprann sa m vle di w? Ò, a e rap miche ap fè, miche pa fouti di yon bon koze. Ou pa pran tan w pou tande kisa k genyen nan mizik m fè a. Donk kontni mizik la. Ou pa ale nan kontni mizikal la pou di, demit, miche fè yon mizik, men kisa l di, men kisa l di. Ou gentan met nan tèt ou a la minit ke se rap li ye, pa gen okenn leson ka tire manti. Lè w tande Ledmi pati, w ap mande pou retande l ankò. M pa bezwen fè patikilarite pou m al di men tèl tandans, tèl tandans, tèl tandans, ki pa janm oze fè sa menm yon jou. Men, anpil fwa mizik sosyal yo, mizik ke ou menm ou ka rejwenn ou nan yo plis, ou wè se rap yo ye. Si w anvi tande yon mizik nan moman an la ki pou konsyantize w de eta peyi a, yon rap pou w tande. E m gen de nèg ki fèy atè a la, isi a Kap Ayisyen, ke w oblije tande yo, paske yo menm yo pa preche vyolans. JB Beatz antanke rapè, ki jan mizikal ke w plis tande? M plis tande sosyal ansanm a ego trip. Se trè enpòtan. E si w ta va genyen pou w fè yon èv sosyal, se kisa w t ap fè? Fè yon èv sosyal, sa nan plan m wi. Sa nan plan m. E gade sou kantite timoun ki genyen nan lari an, epi mwen menm kreye yon sant pou yo. Sant ke m pral kreye pou yo, m pa di ke mwen menm, mwen menm sèl m ap ka fè l. Men si m te ka fè l pou kò m, ansanm ak sipò God la, yo, to God be the glory, m t ap kontan anpil. La m pral poze w, la m pral poze w yon kesyon ki, bon, se yonn nan kesyon mwen m ta swete poze w de, an debi de antrevi a. E ou prè? M toujou prè. Are you ready? I'm ready, dog. Alright. Bon, mesye gentan lage dò a nan men wi Desperaldo. Sa w ap fè nan sans sa? W ap retire l? Ebyen, si toutfwa yon moun gen bezwen pou enfòmatisyen an, nan menm moman sa, ou gen yon pwojè ki trè enpòtan nan estidyo ou t ap travay, kiyès nan w ap bay opòtinite a oubyen priyorite a? M p ap ba w manti. E tou de bon pou mwen wi. Pandan tou de bon pou mwen, depandamman de kijan akò yo ye. M pa ka nan manti avè w. Depandamman de kijan akò yo ye, si tout bagay konkli pou moun nan ansanm ak François Adelin oke, tout bagay byen fèt, tout bagay byen planifye, w ap jwenn François Adelin. Si tout fwa tou JP Beats se li menm ki gentan fini ansanm ak kontra ke l t ap fè nan estidyo a, w ap jwenn JP Beats. A di se moun ki vini anvan an. An enfòmatik gon bagay ki rele FIFO. First in, first out. Sa vle di moun ki vini avan an, se li menm k ap premye sèvi. M pa di m se yon enfòmatisyen epi m pa ka ba w okenn koze ki gen rapò ansanm ak enfòmatik. Ou pa ba m yon langaj teknik de enfòmatik. M pa ka ba w yon langaj teknik, no way. Moun ki vini avan se li k ap sèvi. Ou gentan rele JP Beats, ou pale ansanm ak JP Beats, ou di JP Beats w ap vin nan estidyo a midi. JP Beats gentan gen kontra ansanm avè w a midi, oke ou vini ou te gentan fè depozit, m fin siyen m gen randevou avè w a midi. Yon lòt moun rele m li di li bezwen enjenyè François, pandan w bezwen enjenyè François a, ou bezwen li pou midi, midi pa disponib. Si w ka pran inè, dezè, oke w ap ka jwenn mwen. Dans le cas contraire, ou tonbe. Yon dènyè kesyon ki a 2 volè. JB Beats k ap pase nan yon zòn epi tout moun ap tande yon mizik san yo pa konnen pèsonaj la. Byenke kounye a atravè Smart Show yo pral konnen kiyès ki JB Beats, vizyèlman palan. Men annou imajine JB Beats ki rive nan yon zòn k ap pase, moun yo pa konnen kiyès ki JB Beats, sètadi pèsonaj la an swa. Epi w tande gon moun ki di, a mizik sa li pa gen kenn sans. Di menm kou w avanse pi devan, ou rankontre yon lòt moun ki di, mwen vrèman renmen mizik sa. Ki reyaksyon nan tou de ka sila yo? M ap toujou rete JP Beats, m ap toujou rete mwen menm. Premyè reyaksyon m ap genyen, premye kote m pase moun nan di li pa renmen mizik sa, m toujou rete mwen menm, ansanm ak menm fòs ke m te konn travay yo. Okontrè, m ap redouble plis efò m te konn fè deja, afen ke m pwodui pi byen toujou ke jan mwen menm m panse m konn pwodui byen yo. Epi dezyèm kote m ap pase a, moun nan di li vrèman renmen mizik sa, li pa rekonèt mwen. M toujou pase ak menm vizaj la. JP Beats. Mwen menm s on nèg ki renmen salye moun tout kote m pase. M p ap tann se lè nèg la fin di li renmen mizik la pou m salye l. Anfòm mesye, poze, m pase m ale. M pa pral kanpe pandan w fin di w renmen mizik la e lè sa m pral di, a e mwen menm ki JP Beats la, e mwen menm ki fè mizik sa, non. Si toutfwa w ta va gen yon pwojè ki pi pwòch, se ki pwojè l ye? E m te gen yon demo ki ta dwe soti nan mwa desanm nan, ki t ap Mè wi Grimas. Jiskaprezan se ansanm a mizik yo m ap fini e m ap pwofite ekskize m oprè de tout fanatik JP Beats yo ki pa t ka jwenn demo a nan mwa desanm nan. Li te gen rapò ansanm a inivèsite m. Nou konnen m te oblije fè tout sa m konnen pou m te kapab boukle etid la. Donk c'est la priorité des prioritaires. Wi, m te oblije fè tout sa m konnen pou m boukle etid la. Donk se sa k te retade m. Men tout mizik yo sanse fini. E m ta dwe soti The Game is on Fire. The Game is on Fire se youn nan mizik ki sou pwojè a. Men, selon manadjè a ansanm a kèk lòt moun ki nan antouraj mwen yo jije bon si m ta kenbe pwojè a toujou, li t ap pi bon. M pwomèt fanatik yo apre kanaval y ap jwenn videyo vini an. Apre videyo vini an oubyen konsa avan videyo vini an, yo ka ret konsa yo jwenn yon freestyle paske mwen menm pafwa se dòmi m dòmi nan demen maten m leve m di m yon mizik. Ankò yn fwa, e pou yon dènyè fwa atravè Smart Show nan premyè edisyon an, nimewo de kontak, donk tout kowòdone nesesè yon moun ki gen bezwen pou François Adelin, ki se pèsonaj la an swa, e atis la JP Beats. Yon moun ki gen bezwen pou François Adelin w ap monte sou Facebook, w ap jwenn mwen sou Adelin JP François. Ou ka tou pale ansanm avè m pou JP Beats tou, men si w vin sou paj sa, se ansanm ak enjenyè François w ap pale. E ou ka rele m nan 40 90 26 91. Pou tout kontak dirèk ansanm ak JP Beats, se ankò 40 90 26 91. Ale sou chanèl YouTube mwen w ap ka wè tout sa m pwodui. E ale sou Facebook, ban m yon like nan paj mwen an ki se JP Beats. Oubyen ou ka rele manadjè m François Point Baran, oubyen ou kontakte misye sou Facebook tou. Ou ka rele Focus Promo Music, se moun sa yo k ap travay ansanm avè m nan moman an la pou tout echanj, tout kontak ou ta bezwen gen ansanm ak JP Beats. JP Beats, yon star k ap evolye isi o Kap Ayisyen, ke sou peu, ki kapab pran yon lòt echèl, sitou aprè Smart Show. Nan non nèg anlè a tou. Nou di l, se deja ratifye. Antouka, se te yon plezi pou n te resevwa w jodi a sou plato nou. Mèsi Jérôme, mèsi e tout staff Smart Show a, sa fè m plezi. M te pase nan kay la, m di nou ankò deja la se kay an m ye, m ap toujou vini, m ap toujou vin pran plezi m, toujou vin pale ansanm avè nou, toujou vin enfòme nou de tout sa k ap genyen. Kanta ou menm ki renmen m, kontinye mache ansanm avè m. Lè w wè m nan lari, vin sou mwen nenpòt ki jan w te ka ye, ban m respè a, montre m ke w apresye sa m ap fè yo. It's JP Beats TOP epi m ap kontinye bay respè a moun ki bay respè ak moun ki merite respè respè, koz se sa k fè m fyè. Èske m merite respè a? Depan lè. Enben tou ban m li. Ayt. Ebyen, se te la rubrique à la rencontre des artistes, notre star pour ce aujourd'hui, c'était JP Beats. N ap tounen. Ayiti sa k ap fèt, nou konn fra sa deja e nou konn sa pou nou fè. Depi nou branche la sou entènèt la, on sèl randevou li ye, Smart Show, jedi swa, on sèl randevou, pa rate l. Yow! Aprè ke nou te fin fè ti pale sa avèk JP Beats, se atis nou t ap resevwa jodi a nan ribrik Espas Envite. Ou menm ki se yon atis, yon fòmasyon mizikal, yon bann a pye, pa bliye ou nan art et culture, ou kapab kontakte nou nan nimewo w ap wè k ap pase anba ekran an. Oudimwens, ou kapab pwofite ekri nou nan imel ou twouve anba ekran an la. Donk, ou gen yon imel, ou gen 2 nimewo de telefòn pou kapab kominike ansanm avèk nou. Nou se Smart Show. De tout fason, nou te kontan pou n te pote pou ou premyè sòti show sa pou jodi a. Randevou a la huitaine paske n te di w n ap pote show a pou ou chak jedi. Yon sèl randevou chak semèn se avèk Smart Show. Pou show sa te kapab rantre lakay ou, pa bliye nou gen remèsiman spesyal, premyèman a gran achitèk inivè la, a Desperaldo k ap asire imaj yo pou nou, a Smart Boys Production ki pran inisyativ pou mete pou ou Smart Show e anpil lòt aktivite ke yo pral gen pou fè ankò. Remèsiman a PSP. Remèsiman a All G Ultimate. Remèsiman a Symbiose Record. E nou pap bliye Lens Production ki twouve l Wanament. M salye tout moun Nòrès yo k ap swiv show sa avèk nou. Remèsiman osi a Machete's Bar. Byen jan m te di w li, ban m fè yon rapèl pou ou, show sa l ap antre lakay ou chak jedi. Tcheke nou sou YouTube, nan paj ofisyèl nou ki se Smart Show Haiti, Facebook, Smart Boys Production. Mizapa de tout sa yo, nou antre bouch nou nan sa ki regade sosyal, art, culture. Non pa m se Jérôme Jean Robert Junior. Dèyè kamera se te Desperaldo. Nou te kontan pou n te pote premyè sòti show sa pou ou lakay ou. Randevou a la huitaine, sètadi jedi pwochen. Au revoir.